Salut, salut YouTube, salut YouTube, bienvenue ankò. Nou de retour, nou de retour pou yon lòt videyo reyaksyon. So, m just start kamera epi m just kòmanse pale, so m fè l twò vit. So, m ap pran yon ti tan pou m poze, pou mwen relakse, epi pou m ka fè bagay yo trè byen, pou m ka fè yo nòmal. Jodi a, nou wè chanèl la kòmanse ap pran nivo. Chanèl la prale kote l dwe sipoze ale a, epi chanèl la kòmanse ap pran pye. Mèsi ou menm, mèsi ou menm, mèsi ou menm, mèsi ou menm, mèsi a vous. Avèk ou menm k ap gade m nan, mèsi a ou. Paske se ou menm ki fè nou ap monte konsa, mèsi avè w. Paske ou fè tout travay ou dwe fè yo, ou fè travay ou te sipoze fè yo. Epi ou fè plis ke sa toujou, ou pataje videyo a, epi ou like videyo a, epi ou abòne avèk chanèl la. Kisa m ka mande w anplis ankò? Anyen. Epi n ap di w mèsi. Bienvenue dans la famille, paj pa m. Bienvenue paske ou fè pati de fanmi an, epi n ap ba w yon ti kado. Ti kado nou gen pou ou a se bèl videyo reyaksyon, bèl videyo pou amize w, bèl videyo pou fè w ri, epi bèl videyo pou fè kè w kontan, epi yon ti bagay tou, ou konnen, n ap aprann ou de mizik lan, n ap fè w apresye mizik lan, epi n ap aprann ou plis de atis ou, epi w ap fè atis ou gen plis view, plis stream, epi atis ou ap vin pi bon, pi meyè ke tout lòt atis, epi atis ou ap fè kè w kontan, epi n ap fè kè w kontan tou. Epi mèsi paske w ap gade nou, epi mèsi. Oh, intro a, m fè intro a twò long, m ap pale de tout bagay sa yo, tèlman kè m kontan paske m wè chanèl la ap mache jan l ta sipoze mache a, l p ap mache a pa tòti ankò non, kounye a l ap mache avèk pa kana, pa kana. Li pa mache twò vit, li pa mache twò slow. L ap mache trè, trè, trè byen. So, e ou menm k ap gade m nan, e ou menm ki fè sa, epi m ap pale avè w, m antre nan kè w, m antre nan salon w, m antre nan telefòn ou, m antre nan televizyon, m antre nan tout kote ou ye, w ap gade m, m antre la, epi kite yon ti kòmantè. So, m wè m pa t ka kite kòmantè anba paj la paske tout videyo m yo, m te mete videyo yo, timoun ka gade yo, epi ou konnen, poutèt sa, YouTube gen yon privacy oubyen yon policy kote li pa kite timoun gade nenpòt videyo. Si videyo la w fè l pou timoun, yo mete ke moun pa ka kòmante paske ou konnen gen moun k ap kòmante bagay de ki pa twò plezan lè timoun ap gade, timoun ka li yo, bagay sa yo. E sa fè depi w gon videyo, timoun ka gade videyo a, yo p ap kite kòmantè anba videyo a. Kounye a, e poutèt sa, mwen te pran videyo yo, mwen retire yo nan kategori pou timoun ka gade yo, mete yo nan kategori granmoun. So, m asime m la, tout moun k ap gade m yo, se moun ki over 18, sa vle di moun ki gen plis ke 18 an. E nou k ap gade m la, nou ka kòmante kounye a. Nou ka wè, lontan nou pa t ka kòmante, men kounye a gade byen, n ap wè n ap ka kòmante, n ap ka kite yon ti kòmantè, n ap ka like, n ap ka fè tout bagay nou sipoze fè nan YouTube, tout bagay nou dwe fè lè n ap gade yon videyo. M twouve m pale twòp. Bon, videyo sa nou pral fè a se yon videyo reyaksyon de yon mizik m wè ki fenk sòti. M wè se Nolly, m pa konn atis sa, ki featuring Toby Anbakè. Men m konn Toby Anbakè, m fè kèlke reyaksyon de Toby Anbakè. Nou gen plizyè Toby sou videyo a deja, sou YouTube la, sou chanèl la deja. So, nou pral fè videyo reyaksyon de atis sa ki featuring Toby Chanje. Ann gade l ansanm. So, videyo sa m wè l, li lage yè oubyen avan yè. Nou pral gade l ansanm, epi nou amize nou ansanm, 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 ansanm avè l. Ok, yeah. So, m ka di okòmansman, m renmen beat la, m renmen beat la anpil, anpil. Men, m pa t atann mwen avèk misye pral chante, m pa t panse se chante l t ap chante, m panse se te yon rap tou kou, oubyen gon ti R&B anba, epi ta pral fè bagay malè, men m wè misye tankou e chante l chante. M pa konn misye, m p ap ba nou manti, m pa konn atis sa. Nou ka pale m plis de misye si nou konnen l, m pa konn atis la. Men m konnen Toby Anbakè. M ka di nou videyo an trè trè bèl videyo. E vizyèlman, w ap gade ou wè trè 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 bèl videyo, ou wè yon bèl kay, ou konnen tout atis ayisyen. Depi y ap fè videyo, fò yo montre w yo nan yon bèl kay, yo montre w nan yon kay mechan. Tout moun ki ap fè videyo, menm si atis la fenk ap sòti, depi l ap fè yon videyo, l montre w ke l gen kòb. E sa yo premye montre w nan videyo. Mwen m swete nou fè videyo tankou atis afriken yo tou. E pou n fè videyo nòmal, jan videyo yo sipoze ye a. Ou ap fenk sòti, ou pa gen kòb, ou pa gen bagay, ou fè videyo montre e debi ou, kòman w ap debite, ou montre kòman videyo a ye. Ou pa bezwen montre bèl kay. M pase m ap gade afriken yo, yo gen de seri de videyo ki gen konbyen milyon, milyon de view, epi videyo yo byen senp, byen nòmal, swa yo fè videyo a nan yon mache, swa yo fè nèg la fè videyo a sou yon ti bekàn, nèg la gen yon sandal nan pye l, li bagay, nèg la byen rilaks, jan l ye a, li fè videyo a konsa, li pa tankou montre w ke li ap kondi gwo machin, gwo Bentley, gwo Lambo, bagay li pa genyen, sa l pa genyen, li pa al prete bagay pou l met nan videyo, l fè videyo a nòmal, jan l dwe fè l la. M ta swete nou fè videyo konsa tou. Pafwa, videyo ap pi bèl. M renmen beat la, m renmen beat la anpil, men beat la m ap bat pou m sonje, m santi m tande yon bagay konsa deja. M pa di ki fè menm beat la non, men m tande yon beat konsa deja. M ap bat pou m jwenn kote m tande beat la, epi si m jwenn li, m ap mete l nan mitan videyo sa pou m ka montre nou, pou m ka fè nou santi beat la ke m tande yon bagay konsa deja. M pa di e menm beat la non, men m tande yon beat konsa deja. Men beat la, m renmen l, beat la mechan. Epi jiskaprezan videyo a trè trè bèl, mizik lan trè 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 ap mache jiskaprezan. N ap tann Toby pou n wè sa Toby ap fè sou li. M pa chanje nimewo, m pa chanje akawont, menm son lòt moun. Ok, m tande Toby, vibe Toby a, m tande vibe sa. M tande jan Toby antre a, flow Toby ap lage a, m tande yon flow konsa deja, m ap chèche l wi, m ap chèche l. E flow sa, jan Toby lage a, m pa chanje nimewo, m pa chanje, li ban m flow yon atis, m kwè se yon atis UK, yon atis an Angletè, li ban m flow atis sa, menm jan li lage sou mizik sa. E sa fè m di w m tande beat sa deja, paske m tande e jan Toby lage a, m santi m tande yon bagay konsa deja. M pral chèche l, m ap mete l nan videyo sa pou nou ka wè sa m vle di a. M tande yon bagay konsa deja. Pap wè m ankò k ap biwo, m son tòk ki gen wont, sa fè kèk tan m nan lòt monn. Pouki plede flato la, pouki plede rap lo la, mwen mon e se vre. Respè fè wè m eklato la, m pa just anvi fann gato la, m vle w pran mon se serye. M chanje. Talè m tèlman ap gade ti dam nan. M bliye sa m t ap fè, m pa menm reyaji sou rap Toby a, m tèlman ap gade, m tèlman ap gade gon bèl ti pitit la, m tèlman ap gade m bliye reyaji. Chanje, men li gon ti stil la, wè, gon ti boule, gon ti boule, oubyen on ti mak ki leve la, bon de, on ti boule. Yo te ka mete yon makiyaj pou kouvri l, men l parèt nan videyo a kanmenm. Gon ti mak, m pa konn si yon tatou li ye non, on ti boule, gon ti mak ki parèt kanmenm. Ok, ann rezime pou n ka gade ankò. Respè fè wè m eklato la, m pa just anvi fann gato la, m vle w pran mon se serye. M chanje, m chanje, m chanje. E pa yon mak li ye, se yon tatou. Se yon tatou li ye. Pa di m te di se yon mak, se yon tatou li ye. Men po a tèlman bèl, li gen tatou a, tatou a parèt, li parèt tankou yon mak, men se yon tatou li ye. E pa yon mak li ye. Ok. On ti retounen tou piti pou n ka gade sa Toby ap fè sou beat la. Sa fè kèk tan m nan lòt mond. Pouki plede flato la, pouki plede rap la, mwen renmen w e se vre. Respè fè w wè m eklato la, m pa just anvi fann gato la, m vle w pran mwen se serye. M chanje, m chanje, m chanje. Men lanmou m pou ou p ap janm etenn. M sonje w, m sonje w, yeah, m chanje. M renmen w pi fò again and again. Ou pa fèmen telefòn nan figi m ankò, babe. M chanje. Pa pran m pou joure m ankò, ban m pil mesaj kòde. M chanje. Pa gen modpas Instagram ankò, figi w kòde. M sonje. Vire tounen nan bowling, nan balad tout pòde. Ou sonje. Jiska prezan, Toby te byen pase sou beat la, e Toby byen akouche sou beat la, Toby byen moute sou beat la, epi l byen desann sou beat la. Toby pran beat la, li mete l kouche, epi li kouche sou li, epi li glise. Toby byen pase, trè trè byen pase. Ou fè m mal, ou fè m mal. M ba w koka, ou di l pa gazeuse. Ou fè m mal, ou fè m mal. M ba w ice cream, ou di l pa glase. Cette fois-ci, kè m satire. M pa bezwen konn si w a pye ni vwatire. Lè lanmou m te sou tab ou, se anba pye ou te konn pile l. Men ou pa t panse yon fwa ke sa t ap gen pou l fini. Kè m chanje direksyon kounya, e l ap tann sa k gen pou l vini. Yeah, yeah, yeah. So, n ap gade videyo a la, m fon ti kanpe l pou m ka montre nou sa m t ap pale a. Men sa m t ap pale a. Mizik m panse ki te sanble avèk mizik sa a k ap jwe kounye a. E mizik sa a, m panse e te menm kedens lan. M te panse e menm ritmik lan. M panse e menm jan mizik yo te sonnen. Epi jan Toby lage a, m sonje tankou m te di flow sa a, m tande flow a deja. But, flow a vrèman, li yon ti jan sanble avèk jan Toby flow sou beat la, men e pa menm beat la yo, beat la pa ale a menm kedens lan. Li gon ti resanblans tou piti, e paske si w tande mizik sa a deja, epi w vin ap tande mizik chanje a, epi w vin ka konpare de nan zòrèy ou, paske m toujou ap fè sa. Gen de fwa m konn ap tande yon mizik, epi lè m vin tande yon lòt mizik dèyè l, epi m di, oh, m tande sa deja, men e pa vre, paske gen yon ti bagay, petèt e menm akò yo oubyen menm kòd yo ki jwe nan mizik lan ki fè ou santi ou tande mizik sa deja, men sa pa deranje, sa pa deranje. M pa di mizik sa yo pran, yo kopye, non, e pa bagay sa. M t ap di nou, li sonnen nan zòrèy mwen, kòm m te di l nan videyo a, epi m vini avèk sa m panse ki te sanble avè l la pou m montre nou. E pa anyen, e pa di m di yo sanble, mwen panse yo te vrèman sanble, men lè m vin tande lòt la ankò, m retande chanje a, m wè yo pa sanble, men yo gon ti similarite tou piti, tou piti, tou piti. Men sa pa twò enkyete. Epi jan Toby flow a, li gon ti similarite tou piti avèk sa. Tande sa. Tande sa, epi n ap wè tankou sa m vle di a. Tande. Know what you want. I'm just a hoodlum, I came with my guns, some niggas wanna try something. Did you see what I done? Came in the black Benz, left in the white one. I'm just a hoodlum, I came with the guns, some niggas wanna try something. Came looking like a ganja farmer. The daddy better hide his daughter. Shake her bunda just like I taught her. Splash the bunda with holy water. Ok, ok, so, men sa m te vle konpare ansanm avè l la. Men, mizik yo e de bagay diferan, de bagay diferan. Pa enkyete nou, nou pa bezwen al bagay li. E paske m te gentan fè reyaksyon, m pa vle refè reyaksyon, m te gentan di l, m di, oh, si m di l, fò m montre nou sa m t ap pale a, epi m montre nou sa m t ap pale a. Men sa pa gen anyen pou l wè avèk mizik lan, sa pa gen anyen pou l wè avèk bote mizik lan, sa pa gen anyen pou l wè avèk jan mizik lan bon. Mizik sa se yon trè bèl mizik li ye tou. Epi mizik chanje a, son trè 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 bèl mizik. Sa fè m panse m tande l deja, e paske l trè trè bon, e paske son trè trè bèl mizik, son bagay nòmal, lè yon bon bagay ap sonnen nan zòrèy ou, ou panse w tande l kòm ou te tande yon bon bagay deja, ou panse l sanble avèk lòt bon bagay ou te tande a. Sa vle di, m konpare mizik sa yo nan menm nivo. Sa li menm son mizik yon atis anglè, men son atis afriken ki ap viv o UK, son atis anglè. Mizik sa gen 80 konbyen milyon de view sou li, eben, se nou ka fè chanje a gen 80 konbyen milyon de view sou li. L ap bon tou, eben, sispann konpare. Project Sound Studio, son beat orijinal li ye. So, nou t ap gade l, men m tande yon bagay konsa deja, li ka yon beat orijinal ki gen yon sample, yon lòt beat ladan l. But m pa konnen, m pral gade, m pral tcheke, si m jwenn li m ap enkli li nan videyo sa pou m ka montre w. Si m pa jwenn li tou, mwen eskize m de moun, eskize m de moun ki kreye beat la, pou m di w padon, men m tande yon bagay ki sonnen konsa deja, ou konnen lè zòrèy ou ap mache, lè zòrèy ou ap tande, lè zòrèy ou ap tande plizyè mizik, gen de fwa w tande yon mizik ou panse w tande l deja epi manti, petèt m te gentan tande l anvan li fèt, men li fèt, li orijinal, petèt lespri m te gentan kominike avèk beatmaker a, epi m te gentan tande l anvan, ou wè. Ou konprann sa m di w la? Sa a se yon bagay fò wè lwen pou konprann sa m ap di w la. So, se yon trè bèl mizik videyo, yon trè bèl beat, epi yon trè, trè, trè bèl chanson. Li te ka pi pwofon, men ou konnen, li trè, trè bèl. Jiskaprezan, se te Nolly featuring Toby.